fè 4 jou deyò m ap chache timoun yo. M fè 4 jou deyò, m chache timoun yo, m chache timoun yo, m pa jwenn yo. Tout mande m mande, m pa jwenn yo. M santi sa ban m pwoblèm anpil. Sa ban m pwoblèm, sa ban m pwoblèm. Rive kounye a, nou rive nan kay la. Kounye a la, m pa konn kòman n ap fè, a kòman nou p ap fè. Esplike m non kisa nou pral fè kounye a, cheri. M va esplike w kisa nou pral fè. Enben, timoun yo te la bò mwen, yo evade. Mwen pa konn. E mwen menm tou, jan w wè w ap mache chèche yo, mwen menm m mete chèche yo tou, bon, m pa janm jwenn yon moun ki di m men kote yo wè yo, men kote yo pa wè yo. Men lè m di w sa, lè m di w sa ban m pwoblèm non, e sa ban m pwoblèm. Paske pou m fè 4 jou ap mache deyò, mache, m pa janm jwenn pyèsòn moun di m yo wè moun konsa nan lari, ni lakay, ni yon kote, pyèsòn. M sètoblije ke kounye a m vin lakay. M vin pale avè w pou nou konn kisa n ap fè ak kisa nou p ap fè. Paske m se papa yo, se manman yo. Fò nou konnen kisa n ap fè. Enben, kisa pou nou fè? Lapolis pou nou mete deyò pou ede nou chèche yo? Bon, se lapolis reyèl. Men si nou fè tout tan sa yo, n ap chache. N ap chache nou pa jwenn, n ap chache nou pa jwenn, nou pa tande. M kwè ke, bon, mwen m prèske, m ap reziye m. Enben, timoun yo se, e pa mouri yo mouri. Se e mennaj yo ki pran yo, yo soti ansanm avè yo, yo al, yo ka anfèmye lòt, al avè yo lwen. Ke pou nou pa jwenn kontak yo, pou nou pa wè yo menm. Bon. Yo panse ke si ke yo pre nou la, ka gen pale anpil. Pwoblèm ki ka rive, si mwen menm, si pa egzanp, m vin pa wè yo a la, m pa konnen ou menm si w a gen lide sou yo ankò, men mwen m p ap gen lide sou yo ankò. Kòman pou m fè pa gen lide sou yo? E pa pitit mwen yo ye, e pa nan dèyè m yo te soti? Ay, wi, wi. Mwen menm m dakò, m dakò. Paske poukisa, m dakò avè w, se ou ki te fè yo, w ap panse avèk yo. Mwen menm, mwen, jan m wè bagay sa a, m prèske retire espwa m. E ou menm, se pa ou menm ki te mete yo? Mwen ki te fè yo, men pwoblèm ka rive cheri. Si timoun yo vage konsa, kisa m ap fè cheri? Kisa m ap fè? Kounye a sa k genyen, m kwè ke sa w ap fè pou mwen, kounye a ou pral fè de pitit gason nan menm plas sa a pou mwen. Paske poukisa, m te gen plan, tout goumen m goumen avè w pou fè pitit gason yo, ou pa t janm vle. E pa kesyon pou m fè de pitit gason pou ou, se Bondye ki bay. E si lè w mete se yon fi k parèt ankò? Bon. Se Bondye ki bay pitit. Ou gen dwa di w ap fè, m ap pral fè yon pitit gason, e poutan se yon pitit fi m fè ankò. Se vre, men dapre dòmi m, dapre dòmi m, paske m te gen yon, etan m ap dòmi, etan m ap dòmi, m te wè yon granmoun ki parèt, granmoun nan pale avèk mwen, li di m konsa, a, pa al fè pitit ou a deyò non, fè l lakay la, avèk menm madanm ou an, l a ba w yon pitit gason. La m deside m vre, mwen avè w n ap fè de pitit gason ankò. Enben oke. De pitit gason n ap fè a, pou ranplase de pitit fi yo, e si w dakò pou nou fè yo, bon, n ap fè yo. Cheri. Bon, m mache, m pa janm wè ti medanm yo, m mande pou yo, m pa janm wè yo. Men, pandan n ap mache la, ke m te wè manman an, m te m ap tande li menm, m pa janm wè li. Oh, manmi, oh, oh, mi amor. Bonswa. Anpil tan, wi. Oh, kòman nou ye menm? Bonswa. Nou pa pli mal. E lòt yo, kòman yo ye? Ba yo la, yo pa pli mal, e nou menm? Nou la, ou konnen. Move lavi k ap kale nou. Oh, kòm nou pa pran nouvèl medam yo? Bon, medam yo, pitit mwen, m pa janm pran nouvèl yo. Malgre m mete rechèch, jis kounye a m pa ka jwenn nouvèl medam yo. M mete lapolis, m fè demach pou mwen. Si yo ta kontre avè yo kèk kote, ou pa konprann, yo ta pran yo pou mwen, bon, m pa janm jwenn yo. 24 jou deyò ap chache timoun sa yo. Nou pa janm wè yo. Tande, menm medam yo. Pa janm jwenn yo, pa janm tande pou yo. Men papa, ban m di w papa, ou se yon gason jis, ou se gason ou konnen manman se fi li. You know, pito ou pran lari ou regle bagay gason. Paske ou pa gen de bèl pitit fi konsa yo pati, ou pa janm ka jwenn yo kote y ale, bagay sa yo, bloke, m te ka di w. E gason met gason nou gason met gason nou nan tay ou. Monchè m fè sa deja wi. Madanm nan m pa vle di l, m pa vle di l tout bagay, men m fè sa deja, se 4 jou m fè deyò, m ap chache, epi m ap travay, m ap chache, m ap travay. Ou wè m parèt la, tou bouke tou cho. M ap esplike l kisa k genyen la. Non, bon, e la nou kwaze pase. N ap esplike, n ap esplike, m ap esplike l. Men manman, e ou menm tou manman, w ap okenn kontak pou zanmi w lan, timoun yo. M pa fè okenn kontak. Bon, m konnen ou menm se te yonn nan yo tou. Non, mwen, m di w, menm tou m ap chache medam yo anpil. Bon, mwen, menm zanmi m mete, m ba yo foto medam yo. Kote yo jwenn yo pou ta rele m pou di m. Mwen menm m pa la. Rele m di, jodi a la dènye jou pou m la, epi m vwayaje la. E kote w prale? Chè, m prale. Ou pa janm di m bagay sa. Bon, konnen. Epi se m te renmen jis pou fò m mete w alèz tou. Si m pa la, fò m mete w alèz. M gen m pa la la nan men semèn nan dènye semèn mwen m gen m pa ale la. Rele ok. Nenpòt lè medam yo, si w jwenn medam yo, m ap kenbe yo telefòn mwen nan men w, jwenn medam yo w ap rele m, w ap di m sa. M pa pwoblèm tou, ou pa jwenn tou, on soti, nenpòt sa w ap regle. On lè te bay moun tou medam yo, se yon lè mwayen tou, m kapab ba nou mwayen, m ap ede nou, jan m ka ede nou paske nou gen mennaj mwen deja. M pa kite w. Paske m pa renmen pou kont ou. Paske papa gentan di m konsa l soti deja, l fè tout mwayen posib pou jwenn anpil rezilta de medam yo. Mwen l pa di m li, li di m li soti, mwen m pa fin rete kwè, paske ou konnen. Gason. Li ka di w soti tou, e ka lòt fanmi la ale. Granmoun sa yo m pa kwè nan yo. Non, bon. Gen defwa li gen dwa di mi soti e poutan se lòt afè l la li regle. Wi, wi, tout enpòtan. Non, men ou ka panse sa, ou ka panse sa, men kòm se madanm mwen ye, m gen pou m pran w pou nou soti, pou al wè tou. M pa panse ke m ap fè sa pou kont mwen. Ou wè m vin la m ap pale avè w, men m gen desizyon pou m sot avè w pou n al wè sa. Li di m li retire eskwad sou 2 pitit fi m yo. M ta renmen gen 2 bèl pitit fi m sa yo. Pou m ta retire espwa m sou yo? Bon yo pa mouri pou l retire espwa m sou yo. Pou m ta retire espwa m? Oh kounye a l bezwen pitit gason. Wi, ba yo fasil. Pou l ranplase pitit fi yo? Wi. E w pa konnen sa Bondye ap ban mwen. Si ou gen dwa bezwen se pitit gason m bezwen. E si lè l mete epi nou voye yon pitit fi? Bon, Bondye konnen. Paske mwen Bondye, Bondye gentan fè m konnen ke l ap ban m de pitit gason ankò. Mwen zanmi an, mwen zanmi an, m di zanmi an, ban m nouvèl medam yo bay. Yo kay yon peyi ki lwen pou nou pa wè yo. Wi, men si n ap mal pou wè yo, si n ap mal pou wè yo, mwen avèk yo, nou ka gentan mouri, nou pa janm wè moun sa yo ankò. Monchè papa, pase m nan tèt ou. Bon, antouka, m ap pran l, men pwoblèm ka rive, m konnen Bondye ka ba w moun. Papa mete nan tèt li tout timoun yo mouri. Ay ban m di w, menm lòt ti patnè a tou, menm lòt ti patnè a tou, m poko janm wè l. Pou fè tou li ka lese premye dam yo pati avè yo tou. Ay m pa janm Manman m pa di jan lavò yo ye nou de konsa. Mwen panse ke ou konnen tout afè. Genlè mwen te zanmi m, genlè mwen te zanmi ak zanmi m. Paske m panse si w ap fè yon bagay, nou de a nou chak te gen yon fanm menm kote. Tou le de pati ansanm avè w. Enben e sa menm. Nou te mete m alèz. Nou di yo pati tou le de men nou pa panse sa. Nou pa fin di sa non. A bon si nou pa wè Enben si nou pa wè gason nou pa wè fanm. Wi nou panse, nou panse sa. Ay isit la yo vin tèlman pyeje isit. Kounye se fò yo voye kon lòt peyi bagay sa yo. Kòm mwen menm mwen m pa levanjil, mwen se katolik m ye, m pral fè yon demach pou m wè kote pou m jwenn pitit mwen, si pitit mwen yo la si yo pa la. Pa gen pwoblèm, si pa gen pwoblèm mwayen anvan m ale tou m pa konnen, jodi a m gen bagay m ale vye lòt ti bagay m gen m ale vye manje m ale mwen, anvan m ale tou pita m pa konnen sa si Bondye vle m ap pase lakay ou, Enben ok cheri. Sa k gen m ap ba ou l, se mwayen tou pou m bay m ap bay mwayen pou m ale. Ok pa gen danje, pa gen danje. M deplase m ale. Enben ok bye. Zanmi, ou pa ta manman mwen, m tande w prale. Ou mèt ale, m ap rantre ansanm avè l pou m pale plis. Ok. Ede nou nan tout sikonstans. Nan tout sa n ap fè, l ap ban nou èd. Bon, mwen Lili, m konnen mwen m pa konvèti. Se katolik ke m ye. Kòm ou di sa devan la, ou di sa devan la. Mete pantalon nou nan tay nou pou nou konnen kote Epi, pandan nou leve pye nou an, n a di m sa nou fè, bagay. Non, ou konnen w ap konnen tout bagay, nenpòt bagay w ap konnen kanmenm. Paske ou menm se zanmi ti medam ou ye. W ap avèk nou epi w ap konn kòman sa pase, paske nou menm nou p ap chita sou sa. Menm ou menm si w vle al ansanm avè m, ou ka al ansanm avè m. Se pa konsa sa ap deranje. Sa ap deranje, lè n ap soti, n a jis di m. Nou ka di w sa, ou ka mache avèk nou. Sa pa anyen, sa pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm avè w non. Nou pa gen pyès pwoblèm avè w. Pa gen pwoblèm, lè n ap soti n a di m. Enben ok cheri. M prè pou nou, m la. Dakò. Paske nou p ap kite timoun vin pase may sou nou la. Nèg yon timoun li ye, li ka vin ap pase may sou gwosè granmoun pou wè nou. Vin ap pase may sou nou, enposib.